Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo sa jodi a, mwen vin moutre w kòman ou kapab mete yon kòd sou telefòn ou avèk yon pòt ki vrèman enpòtan. Se vrèman enteresan zanmi m. Kòd sa li menm, li vrèman bèl lè ke ou fin mete l sou telefòn ou avèk yon pòt ki vrèman enpòtan. Se pou sa m ap mande w si se pou la premye fwa w ap gade videyo nou, pa neglije abòne, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. San twòp pale anpil, n ap antre dirèkteman nan videyo a. W ap bezwen ale sou Play Store. Lè ke nou rive sou Play Store la, n ap pral fè rechèch aplikasyon sa. Ok zanmi m, lè w rive la, w ap pran premye a. Ou wè la yo senpman ban m opsyon pou m ouvri l paske mwen gen aplikasyon an sou telefòn mwen deja. Men ou ap bezwen enstale aplikasyon an pou w kapab genyen l sou telefòn ou an tou. M ap ouvri aplikasyon an. Ok zanmi m, aplikasyon an ap prezante w li konsa. W ap klike men w la. La yo mande pou w ba aplikasyon an aksè a telefòn nan. W ap chèche aplikasyon an, w ap ba aksè a telefòn nan. W ap klike men w sou li la. Epi la w ap tounen. W ap tounen klike men w la ankò zanmi m. Epi la w ap tounen klike men w la ankò pou kwoche sa. Epi w ap fè otorize. Ok, epi la n ap tounen. La w ap fè start. Ok zanmi m, lè w rive la, w klike men w la nan premye opsyon an la. La zanmi m, ou wè sa se yon pòt. La gen plizyè pòt ou ka chwazi. Gen anpil bèl pòt la zanmi m ou ka chwazi ki vrèman enpòtan. Pa egzanp, n a pral chwazi yon pòt. Pa egzanp, si m pran pòt sa, m ap klike men m la nan ok. Ok zanmi m, lè w rive la w ap desann. W ap klike men m nan kote ou wè ki make add pin. Lè w rive la zanmi m, ou pral mete yon kòd. Mwen menm m ap mete yon ti kòd trè lejè, jis pou m pa bliye l, men yon kòd w ap mete a bat pou w pa bliye l. M ap mete 1 2 3 4. M ap tounen mete l ankò pou m konfime l. Ok zanmi m, sa se jis yon anons. Ok, epi la nou deja fini zanmi m. Telefòn mwen an deja fin sekirize avèk yon pòt. Sa vle di la m pral moutre nou, si m klike menm la nan ti sikle sa la. Ebyen zanmi m, sa se konsa telefòn nan li menm li sekirize. Ou wè li vrèman bèl. Pa egzanp, si m ta vle antre nan telefòn nan, m ap jisman mete kòd mwen te mete a ki se 1 2 3 4. Epi la, ou wè mwen antre nan telefòn nan san pwoblèm zanmi m. Ebyen, ou kapab chanje kòd la e ou kapab chanje pòt tou. Pa egzanp, si m ta vle chanje pòt, mwen klike menm la ankò. Epi la, m ka chwazi pòt m vle chanje a. M ka chwazi nenpòt pòt mwen renmen. Pa egzanp, la m ap chèche yon pòt mwen wè ki bèl. Ok, si m pran pòt sa, m ap klike menm la nan ok ankò. Ok, pa egzanp, si m klike menm la ankò nan ti sikle sa la ankò. La zanmi m, ou wè mwen gentan chanje pòt byen rapid, ou wè se vrèman bèl zanmi m. Pa egzanp, si m bezwen antre la, fò m itilize kòd la, m ap mete 1 2 3 4. La, ou wè mwen gentan byen e bèl andan telefòn nan zanmi m. Ou wè se vrèman enpòtan. Ebyen, mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Mèsi paske ou te abòne. E mèsi paske ou pral abòne. Pataje videyo a zanmi m, se yon meyè fason ou kapab ede nou. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize.